Jodi a nou pral montre w kijan ou kapab report yon chanèl YouTube sou chanèl pa w la. Yon chanèl YouTube ou report, se yon chanèl YouTube ke ou di ke ou pa aksepte resevwa mesaj li ankò. Sa vle di, mesaj moun sa, sa vle di like moun sa, e moun sa ka toujou rete abòne ansanm avè w, men sèlman ou report moun sa sou chanèl ou. Sa vle di kèlkeswa ke sa li voye ba ou ankò, ou pap janm resevwa yo. Sèl li menm k ap wè yo, men ou menm ou pap janm resevwa mesaj sa yo. Se sa k fè nou pral montre w kòman ou kapab report yon chanèl YouTube sou chanèl pa w la. Donk, rete branche, n ap tounen talè pou plis detay. Paske ou te rete pou te kapab swiv bon jan enfòmasyon n ap pote ba ou. Si ou menm ou fèk vini sou chanèl la, n ap mande w tanpri al abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn plis enfòmasyon enteresan ke n ap pote pou ou menm, pou kapab pwoteje kont YouTube ou, Facebook ou, kèlkeswa sa l te ye a, kòman ou kapab fè yo. Ok, dayè se sa nou bay tèt nou kòm opsyon pou nou ede w. E konsèy n ap pote pou ou tou. Donk tout sa yo ap itil ou. Se sa k fè n ap mande w, si w fèk vini sou chanèl la, ou poko fè pati de fanmi Ben Johnson Nocha, n ap mande w al fè sa touswit. Pandan ke talè nou pral montre w kòman ou kapab report yon moun sou chanèl ou a. Report yon moun sou chanèl ou, kòm jan nou te di l deja, se aksepte ke ou di moun sa pou l pa ba w spam ankò, pou l pa voye mesaj k ap denigre moun ankò sou chanèl ou. Se report yon moun ki ap voye de link ki kapab ba w pwoblèm avèk chanèl ou. Donk, ou aksepte pou report moun sa sou chanèl ou. Donk, ann ale, nou pral montre w kijan sa fèt. Kounye a la, n ap sòti la. Nou prale sou la navigasyon lan, swa sou Google Chrome oubyen sou Fox, Firefox, kèlkeswa. Nou ale sou Chrome. Lè nou rive sou Chrome, nou la, nou pral tape YouTube Studio. Mwen, m gentan genyen l la deja. M klike sou li. YouTube Studio. Enben, premye a, n ap pran YouTube Studio. Nou la, n ap tann li. Ok, nou rive la. Donk, pa bliye m te di nou, se yon mesaj nou pral report. Sa vle di, depi mesaj la se yon mesaj ki malveyan li ye, donk, nou pa bezwen kontak moun sa ankò pou l voye. Moun nan ap toujou ret an kontak ou, men sof ke se yon moun w ap report, li p ap kapab ba ou sa k rele spam nan ankò, li p ap kapab ba ou vye mesaj ki ap denigre, vye mesaj ki malveyan ankò, li p ap kapab fè sa ankò. Enben, se sa nou pral fè la. Enben, pa gen gran choz, w ap annik ale la, n ap ba yon ti zoom, n ap ba yon ti zoom, lè nou rive la, ok, nou prale nan kominote, nou klike sou kominote, men community, si w vle l konsa, sipò la an anglè. Lè n rive la, n ap wè la, nan kominote a, yo make kòmantè. Sa vle di sa, se tout moun ki ban m kòmantè. Donk, si tout fwa ke, pa bliye ke m te fè yon videyo, m te montre w kòman pou retire spam sou, e spam nan mesaj ou yo. Sa vle di tout mesaj ki gen spam, kòman ou kapab retire yo, paske depi yo gen spam, yo mete yo yon kote. Donk, si w bezwen konnen kijan pou delete spam yo, ebyen, m envite w ale anba videyo m sa, e ke w ap jwenn link kote mesaj mwen di pou delete spam nan. Donk, yon fwa ke ou rive la, ou prale sou mesaj oubyen sou chanèl moun nan moun sa yo la, ki ta yon moun ki malveyan oubyen ta yon moun ki toujou ap tankou fè w des menas, yon moun ki toujou ap voye des link e mal pou ou, enben ke ou kapab vin la. Donk, n ap ba w yon egzanp. M chwazi moun sa. N ale la. M ba l yon zoom la. Pou w kapab report moun nan, w ap klike la. Ok. M ba li zoom sou ti drapo sa. Lè w fin klike sou ti drapo sa, y ap di w poukisa ou vle report moun nan. Ok. Donk, mwen menm m p ap report moun nan. Men sof ke, w ap montre w kijan ou kapab report li. W ap jis klike, yo di w si w ap klike, bay moun sa, sinyale l kòm poryèl ou abus, ok. Si w ap maske moun sa, si w ap maske kòmantè moun sa, ok, sou chèn sa w ye a, ok, si w ap apwouve moun, kòmantè moun sa, oubyen kòmantè itilizatè sa, ok, si w ap apwouve kòmantè itilizatè sa, yo di w ka report moun nan nan chak fason sa, ajoute itilizatè a kòm moderatè kòmantè. Sa vle di ke ou kapab report moun nan nan 4 fason sa yo. Donk se ou menm ki pral konnen pou kisa w pral report li. Men trè pwoblèm, e trè pwobableman tou report li sou sinyale kòm poryèl ou abi. Sa vle di se yon moun ou pa vle resevwa anyen de li menm ankò. Ok. Donk, moun, se tout ti enfòmasyon sa mwen te pote pou ou. Mwen espere ke sa te fè w plezi e ke m ap mande w si w poko abòne a chanèl la, kontinye ale fè sa kounya la. Ale tape Locha, Ben Johnson Locha, epi klike subscribe oubyen fè li pou n kapab jwenn tout notifikasyon yo. Pa bliye subscribe epi tou klike klòch la pou kapab jwenn tout notifikasyon yo, pou n kapab ede w plis chak jou, chak fwa nou lage yon videyo pou kapab toujou jwenn enfòmasyon n ap lage yo. Mèsi, bye bye, ciao.